Medam, pou jan m wè lavi a di la, m oblije fè sa m konnen wi pou m okipe vant mwen. Paske m pa gen yon manman k ap ede m, ni m pa gen yon papa, jis mwen oblije fè sa m konnen. M pa konn pou nou menm. Bon, de tout fason, m pa sou responsablite tèt mwen, donk m pa di ke m pral fè tout bagay. Aktyèlman, se sou lekòl mwen m ye la. Men m pa di si yon bagay vini m p ap pran l, paske mwen, m pa ka okipe lekòl la pou m al bay tèt mwen pwoblèm. Nenpòt sa k vini, fò m kapab. Ban m di nou yon bagay. Mwen dakò ak sa w di a wi. Ou lekòl, sa a se yon bon ide pou al lekòl. Ou di konsa, ou pa sou kont pèsòn, ou sou kont tèt ou. Ou pral fè sa w kapab pou w ka okipe tèt ou. Men ki jan de bagay? Nenpòt sa k vini an, m ap fè l cheri. Paske pou jan lavi a di la, m pa kwè m ka rete soufri ladan l. Ban m di nou, n ap pral lekòl, n ap aprann yon metye ki ka ede nou demen. Wi, men lekòl la pa twò itil li anyen. Si l jwenn yon bagay, fòk ke l ka pran. Menm mwen, m vle bay lekòl sa vag tou wi, paske mwen, m pa wè anyen ki pi serye m ap regle lekòl sa. Ban m di w cheri, wè, menm komès w ap fè kounye a, fò w al lekòl. Lekòl la pa konte nan moman sa la pitit n ap pale a la non. Antouka cheri, ou konnen m te di nou paran m t ap ranpli pou mwen. Viza m tonbe. Talè la yo pral rele m pou m ale, pou m al chèche viza. Oh, sista se bon bagay, m kontan pou ou. Pitit, de tout fason, fò w bat pou w al chèche, dakò? Talè konsa yo pral rele m. Wi medam m konnen nou pap ka rete men yo rele m wi. Alo? Oh ou gentan la? Ok map vini. Cheri ou konnen m pap ka rete m pral dèyè viza a. M ale. Ok. Tann mwen la map vini kounya. Dakò nap tann ou. Bon Besti, kote limena sa soti ansanm avè sa l sot di nou la a? Pitit menm mwen m pa konn kote l soti ak koze sa m di papa l pral voye chèche e nou menm ki la, lè l rive lòt bò a li pa pral bliye nou? Ebyen se serye menm wi, nou pap kite kou sa pase la pou. Cheri, fòk n bat pou n fon jan. Oh! Manzè a vin jwenn nou la, epi pou l pati kite nou nan mizè a. Nou pap kite kou sa pase menm. Fò n fon jan pou n retire l. Oh mezanmi, sa pap pase konsa. Non, li pap ka pase. Non, non, non. Men, an palan de sa, fòk nou gen yon plan pou nou detwi lavi manzè. Ki plan wè n te ka gen la? Se yon pwazon wi pou n ta ba l. Oh! Bes, sa w di a enpòtan vre. Lè l vini, men sa n ap fè. M al pran pòz bon moun an, m ap tèlman kontan pou li, m ap achte yon ji fè l kado. La m ap tou mete pwazon an ladan l. Ok, mwen m ap rete la avè l. Wi, l ap enpòtan. Tann li vini. Hey! Manzè pral soti kite nou la. Konsa? M pa kwè bagay sa. Kisa? E mwen menm ki la, makak li m ye mwen menm? Pa gen sa pyès. Oh, men l ap vini wi pitit, men li. Okipe l, nou pa mete. Pa di l anyen pitit, n ap mete nou avè l. Oh, bestie a, mwen se sa, mwen se chè, tèlman kontan la. Kòman menm? Woy, bestie, m tèlman kontan. Kòman menm pitit, sa k tonbe? M vin bay la, moun nan voye pa m voye pou mwen. E vre? Tèt chaje, ou jwenn bon rezilta? Bon rezilta. Tèt chaje pitit. Nan semèn nan la m pwale paske pa m ap voye chèche m. Oh, pitit. M byen kontan pitit. Bestie. Wa wè. Bagay nòmal nèt. Oh, bèl bagay, bèl bagay. Tèt chaje pitit. M kontan pou ou anpil cheri. M ap sonje nou wi. Nou menm tou paske nou deja twò abitye avè w. Sa m m ap viv la. Lòt semèn la, ale. M byen kontan sis. De tout fason, fòk nou selebre viktwa. Fò m al achte yon ti ji pou ou. Bon m tou al fè sa yon fwa baby. Ou konnen m tèlman renmen w, m pa ka pa selebre viktwa sa menm. Sa m pa ka manke nou. pwazon an la yon fwa paske si m rive, si m gentan rive avè l, li p ap bon pou mwen, m p ap ka mete l. M ap chèche yon ti kote la pou m ka mete pwazon an la. Ok. M ap fè manzè kite. Mezi a, mezi a. Ou konnen se dènye bwè a fè ansanm avè nou la. Kòman dènye bwè a? Ou konnen cheri ou pral sòti, baby. Oh, eskize m. M tèlman kontan pou ou, sis. M pa konn ankò menm. Ou mèt bwè cheri, sa gen la, ou mèt bwè baby. Ou pa zanmi m bwè? Ah cheri, ou mèt bwè. Ah bestie, kounye a m fin achte l pou ou, ou te vle pou m bwè ladan l ankò? Pa fè sa chou, ou konnen w pral sòti. Ou mèt bwè baby. Oh oh, ou mèt bwè cheri. Ou pral sòti. Ou mèt bwè baby. Fòk ou bwè. Byè a byen gou. Anpil. Oh, m bon konnen se sa se li m ap toujou achte pou ou. Wi, se sa k fè se li m achte pou ou. M konnen se yo renmen. Wi sista, ou di nou ke ou pral vwayaje, men ou pa janm di nou kilè ke ou pral pran vòl sa la non. Se demen, se demen m pral pran vòl la wi. Oh, demen si Dye ve. Wi. Wi. Besti, ti vant mwen ap fè m mal. Oh, e sa k te pase w? Sa k pase cheri? Vant mwen ap fè m mal, vant mwen. Ebyen baby, nou pap ka rete non. De tout fason, nou pap ka rete, fòk ke n ale, dakò? Epi w ap fè, nou pap fè m mal. Nou pap ka rete, dakò? Cheri, nou gen yon bagay ke nou pral regle, dakò? N ale, n ap ale.